Mesye, peyi a gen plezi ladan l, mesye, gen kote ki gen plezi. Mesye, gen nèg ki fè chawa, mesye. Nan di chawa, chawa. M pa kwè nou youn la ka fè chawa pase m non, mesye. Ki chawa Khalifa fè? Khalifa granmoun kòmsi l te timoun, mesye. Mesye, nou wè mwen lè m te nan ti jèn gason arive a laj mwen ye la, ou wè lè m renmen m achte yon babòz, m fin rache l, lè m ap fimen l, fò m gen nenpòt 9 fanm devan m nan. M kouche pou pa. Pou m ap fè lòbèy. Li fè, li fè, li fè, li fè. E ou menm ki chawa w fè? Men chawa m fè. Ou konn ki chawa m fè? Patwon m ap travay avè l la gen yon bèl bout machin. Pito, pandan m fin depoze misye, fin delimena nan wout la baz. E tou sa w tande a, m ap kondi e tou m ap tande yon mizik ale, e konsa m rete. Y ap tete. Sa bon, sa bon. Ou fè l, ou fè l vre. E ou menm? Lè m fin bwè Florida m, m fè zonyon pou fanm. Sa pa chawa, sa rele kò. Ay chawoni. Ay manchèt pou poul. Mwen menm, mwen menm m pap ba nou manti mesye, mwen menm depi lekòl. M se nèg ki konn kòmsi pran 3 fanm, youn ap pou lòt, kòmsi m ap sot nan sa m tonbe nan sa. W ap fè krèy. M tonbe nan sa. Sa rele krèy. Ou se papa krèy. Li fè yo, li fè yo. M pran plezi mwen, mesye, si m mouri kounya m pa regrèt non. Gen nèg la pa janm di sa yo fè. Gen lè yo pa janm fè anyen, m wè tèt yo fin blanch, yo pa janm fè anyen sou tè a. Ki chawa misye fè? Bon, n ap pale. Ki chawa n fè? E timoun yo poko ka fè. Ki chawa w fè? Ay di mesye, timoun. Bon, bon, ok. Nou fè masisi deja? Yo, talè, papa. Ap vini mesye, mete dlo ladan. M pral fè ti espageti a la papa. Mesye! E pa n ale. Oh, ki bagay m kraze l menm? Ou gen liz la? Ou gen? An ba wòch nan moun menm. Se pa m ba nan kont a moun menm. An ba m sot pase la menm. Jete wòch la monchè. Masisi anba a menm. Ki masisi sa? Masisi ki wè m ap pase anba li di m konsa ou pou m fè ti bobo li ap ban m manje. Kareman. Masisi ki anba a. Mennen m al demare l monchè. Lè m wè sa m kouri. Ni sa konnen masisi m ye, li di m konsa l ap ban m manje pou m fè pou m ka fè ti bo pou li. Wè bouch ou gen grès deja, ki wè ou jwenn manje sa? Bon m di w, pandan l di m sa, m kouri, li tire manje a dèyè m, manje a pran m nan bouch. On gwo tou nan bouda w Liz la, yo kreve w. Baba! Baby. M tèlman santi m konble avè w. Wa oh Jezi. Cheri mwen vle m wè w se lanmou an pèsòn. Waw sa fè m plezi cheri. Franchman m tèlman renmen w kòmsi m renmen tout bagay lakay ou. Sa k fè w renmen m konsa menm cheri? Baby mwen renmen kalite w m renmen defo w. M renmen jan w ban m lanmou, jan w ban m afeksyon, kòmsi jan w toujou la pou mwen cheri. Premye fwa m jwenn k ap fè m tout deklarasyon sa yo. Ah baby. Waw, sa ban m yon bizou. Mwah. E ou menm cheri, sa w plis renmen lakay mwen? Cheri, sa m plis renmen nan ou, ou gon jan w fè diri a pwa kongo, e pa tout fanm ki konn jan pou yo fè diri a pwa kongo konsa. Pwa nwasi a fè po w, ou konn jan w frikase pwa a, Ou konprann, nan ti manje. Sa w di konsa cheri, sa w di konsa? Ou konn jan nou di spaghetti a aransò. Sa vle di e pou manje w renmen m? E pou manje w renmen m? Sa vle di cheri gen lanmou san manje? Oh! Fout retire kò w sou mwen. An? E gen lanmou san manje?